Ou konnen mouvman k ap fèt la. E kòb ki tanmen, e kòb ki tonbe nan bon staff polisye, ou konprann? Tout moun gen pèp bò lakay yo. Aktive pèp bò lakay yo pou yo fè, ou konprann, pou yo rache inosan, touye moun. Ou konprann, touye moun initil, men sa nèg yo ap fè jounen jodi a la, èske w wè l gen plas li menm? Jounen jodi a pa gen yon tip de moun, tout tip de moun ka viktim wi menn. Yo yon nèg, yon moun ki di l nan bwa kale, pitit li ka mouri, sè l ka mouri, matant li ka mouri. Yon moun ki di l se polisye l nan bwa kale, li ka tiye yon polisye, yon pwòp polisye ki zanmi l, li ka tiye yon pitit polisye. Moun sa pral vin anfas. Pi devan ou pral tande granmoun, se polisye ki pral frize polisye. Ou pral tande kouman bagay sa pral ye menm. Bagay sa pral, bagay sa tèlman danje nan peyi a la. E yon pakèt moun kanpe ki di yo se jounalis, yo kanpe y ap di bwa kale, bwa kale, touye, touye, touye. Bon, kounye a la, èske son, èske moun sa yo son lapè y ap preche oubyen yon vyolans y ap preche? Bon, la mwen pèp ayisyen pa konn sa yo. E gen yon pakèt moun k ap mouri jounen jodi a la, menm wè y ap rache pwòp fi. E pandansetan, Kote ou pran yon ti nèg geto, tout nou menm ti nèg geto a pa pèp nou ye tou. Nou menm ki se ti nèg geto a, nou se pèp. Sa vle di ke si jounen jodi a tou nou aktive pèp bò lakay nou, nou di ou pran yon ta de moun p ap pase nan Matisan tou. M rele Lanmò 100 jou, m rele Jeff Kanaran, m rele ou konprann sa vle di ke Vitelòm, nou aktive. Kounye a ou wè kisa k ap gen nan peyi a? Èske ou wè kisa k ap gen nan peyi a? Sa vle di ke m jous, ou konprann, wè sa k ap fèt nan peyi a. Se yon pakèt nèg ki gentan yo pran moun yo nan Biden, yo pa gen moun Ayiti ankò. Nèg yo ap preche vyolans. Pou wè konprann a ki kè menn jounen jodi a la, yon moun ki nan Bwa Kale, ou wè konprann y ap rache pwòp fi pandansetan e pa yon moun ou jwenn k ap ki ap kreye yon aksyon, se pa yon moun ou jwenn a zam nan men, se pa yon moun ou jwenn k ap pot bal. Se pa yon moun ou wè k ap ki siwo 9 li mèt anba valiz li. Jounen jodi a yo di dèske yo konprann li te pale a Izo oubyen li te pale a Ti Lapli, yo touye l. Men jounen jodi a m wè yo tande yo touye yon ti jèn fi Kafou, yo di se ke se madan Ti Lapli. M pa konn jèn fi sa ni an pent ni an penti. Ni an pent ni an penti m pa rekonèt li. Lè la vin wè menn gon vyolans ki pwodui nan peyi a menn. Lè w gade w konprann. Ou wè TT kanpe sou pwent pye l, ou wè Morvens kanpe sou pwent pye l. Kounye a jounen jodi a la vre, si nou pran, nou konnen yo pran ameriken yo pran gon bagay se li l ap fè, moun sa yo depòte pou depòte yo, vin travay nan peyi yo, si yo renmen peyi yo konsa. Ou konprann, yo wè sa k ap bon an, ou konprann, k ap bon pou peyi a, yo wè se nèg sa yo ki ka fè yon bagay pou peyi a. Ke ameriken depòte yo, vin travay nan peyi yo. Pou ka gon lòt Ayiti. Ou konprann? Pou ka gon lòt Ayiti, sa m te ka wè. M ap gade kisa otorite peyi a ap di. Men si kòmsi yo ta vle yon peyi chanje, yo ta vle fè yon revolisyon, vrèman kote pou yo ta apiye a, pou yo ta fè pèp la apiye a. Ou konprann? Yo wè kote pou yo ta fè pèp la apiye. Yon pèp ki lan grangou, ki lan mizè, k ap mache sou fatra, ki pa ka jwenn travay. Jounen jodi a, sa w panse yon ti jèn fi ka fè, si pa de po devan l li vann jounen jodi a pou l manje, pou l bwè? Pa gen ankenn opòtinite pou ti jèn fi sa. Jounen jodi a, si e bò kòd yon bandi l ka apiye, yon nèg a zam li ka apiye pou l manje, yo toujou apiye l. Men kòmsi se pa yon pwòp volonte vre, se wè l wè yo pran jan vi a di pou li. Jounen jodi a la, se yon sòt de jalouzi. Gen kèk polisye tou ki touye kèk jèn fi. E a pou anyen, se jèn fi yo pran ki te nan blòk li, li te mande renmen, li pa t vle renmen avè l paske gen fanm. Menm kan li bouzen, li pa deside koupe a, ou konprann, a ti jèn bò lakay li. Tout moun sa pral mouri, ou konprann, sou fòm vyolans lan. La a vin rann kont. Gon vyolans ou konprann kòmsi k ap preche sou peyi a, se yon bann moun kòmsi ki pèdi sans yo, men ki pa gen bon sans yo, ou konprann, ki vin endui peyi a nan erè. Kounye a jounen jodi a la, yo pa aktive, ou wè yo pa aktive pèp la, kenn kote pou yo aktive l vre, pou ta di gon bagay serye k ap fèt. Si gon bagay serye k ap fèt, men moun ki fè, moun ki pwodui, ki fè plis mal nan peyi a menm, ki pa t vote yon lwa pou peyi a, ki pa deside, ou konprann, fè peyi a rive kote pou l ta rive. Jounen jodi a, menm pwòp moun yo ki touye Jovenel, ki toujou la nan boul figi moun, k ap fè yon ta de bagay nan peyi a, ou konprann, ou wè pa gen anyen k ka di pou sa, yo pa aktive pèp la nan bò sa yo. M pa gen pwoblèm pou yo ta aktive pèp la, ou konprann, dèyè nèg a zam. Men yo pou pran pi gwo chanjman pou peyi a, pou ta gen espwa, m panse li pou yo ta fè anvan. M panse li pou yo ta fè l. Panyen yo di a, ou konprann, bwa kale lan bouda bandi, Menm ke w konn pale an bann ti bwa kale, menm ke w di sesi bwa kale, èske w wè bagay sa gon sans? Sa vle di tout tip de moun pa epanye nan peyi a la. A di nenpòt tip, moun ki nan bwa kale a, l pral gade l wè yo pral rache yon pitit li. Pandan l nan bwa kale, pandan l ap rache tou, l ap lè l voye je dèyè l do la, l ap wè yon pitit, se sou pitit li y ap met manchèt. Ou konprann? Se sou yon frè l y ap met manchèt. Sa vle di ke bagay la vin rive yon pwen frè m, kòm se yon ta de polisye menm, yo lage yon pran yon gwoup kòb lan men yo, pou yo fè sa y ap fè a, pou yo aktive pèp bò lakay yo, pou yo fè sa y ap fè a. Ou konprann? Sa vle di bagay la gon fòs pou lòt kote, bagay la vin wè se yon politik li ye. Kounye a jounen jodi a èske w panse, ou konprann, konprann, nou menm Gran Ravin nou se yon pèp tou. Ou konprann? Vilaj de Dye gon pèp. M ap di Krisla, ou konprann, ki nan ti bwa gon pèp. Ou konprann, tout geto yo se nèg ti nèg geto, ou konprann, ki prèske ap dirije pèp la. Èske si yo di n ap pran yon egzanp ki trè klè, kounye a si yo di y ap detwi yon moun ki pa la bandi kounye a la, pa vle di ke pa gon moun Gran Ravin k ap epanye kòm pèp. Sa vle di moun sa pèp sa pa konn, sa vle di pa konn itilize manchèt. Kounye a la nou menm kòmsi lè w pran ti bwa tou. Kounye a pèp ti bwa ap kite yon lòt pèp sot lòt kote vin rache l. Pèp Gran Ravin ap kite yon pèp sot lòt kote vin rache l. Pèp Vilaj ap kite yon pèp sot lòt kote vin rache l. Ni pou Lanmò 100 jou, ni pou Bèlè, ni pou kenenpòt baz G9, ni pou kenenpòt kote nan peyi a, nou toujou stil plis. Jounen jodi a, si nou pip la ti nou menm ti nèg, nou pran ti nèg a zam, nou di nou ini nou la. Ou konn sa k ap gen nan peyi a? Ou konn sa k ap gen nan peyi a? Nou di nou fèmen peyi a la. Ou konn sa k ap gen? Monchè, se yon bagay yo fè menn, kòm yo te kreye Biden an la, tout moun ki chwazi yo pran moun pa yo lan Biden, yo gentan pa gen moun, yo oblije y ap preche vyolans la. Men si yo te konnen yo gen moun ki pou viktim, yo pa t ap preche vyolans la, tout moun t ap rele anmwe ba dèyè l. Kounye a w pa gen ki kè pou voye je w pou wè yon moun ap rache fanm, koupe pye fi menn, dèske yo pran yo di w li se yon moun Gran Ravin oubyen li se yon moun Vilaj, oubyen li se yon moun ki konn pale a bandi. Ki sans ou wè l genyen jounen jodi a menm? Ou wè jan nèg yo mechan? Men yon sèl bagay mwen menm m te ka di, si kòmsi TT ka kanpe jounen jodi a konsa, pou l mete pèp la nan erè konsa, Morvan sa ka kanpe pou l mete pèp la nan erè. Se dèske yo wè Ayiti gon espwa pou peyi a, si yo wè gon espwa pou peyi a, nèg sa yo sipoze, ou konprann, desann Ayiti, vin met radyo yo Ayiti pou yo bay direksyon yo vle bay la jounen jodi a, ou konprann, pou yo rale zòrèy Ariel, pou yo vin kòm konseye pou Ariel, kòm konseye pou chèf de lapolis la, kòm konseye pou dcpj, jounen jodi a la pou yo vin kanpe, pou yo travay pou peyi yo, paske yo se Ayisyen, e pa Ameriken yo ye. Ou konprann, fòk nèg sa yo vin defann peyi yo. Vin wè kòman yo ka fè peyi a, refè peyi a, rekonstwi peyi a. Paske si tout moun, jan l ye la, si tout moun y ap sasinen nan peyi a, konprann, kòmsi pou yo fè yon lòt Ayiti, se yon lòt Ayiti yo vle konstwi. Yo pa bezwen rete nan peyi blan, kanpe dèyè mikwo pou ap bay pèp la yon direksyon pandan yon peyi chaje zam ladan l, de bò ou pa bò. Y ap fè pèp la vin mouri. Jounen jodi a, si cha sa yo pèp la yo te bay li, pou yo te fè revolisyon an, m t ap wè, ou konprann, yo fè yon bagay serye. Polisye a menm, polisye yo menm t ap a zam nan men yo. Y ap mache, ou konprann, dechouke bandi. Epitou bandi pa yo a toujou kanpe rèd, pa moli. Sa vle di ke, ou konprann, sa vle di ke pandan yo di y ap dechouke sesi, y ap sesi, y ap detwi yon pakèt moun, e pandansetan, ou konprann, nèg yo, se yo k ap fè sekirite bandi, ou konprann, pandan yo di y ap detwi bandi. Ou wè peyi sa gen bò pou l bon menm.